Bonsoir ma belle, ça va? Bonsoir, oui, ça va et toi? Je vais bien ma belle. Tu vis où? Ok, ça se voit. M ap viv Ayiti, m rete Kriswa. Fè yon ti kanpe pou nou, yon segonn. Ah, poukisa w anvi wè m? Chak jou m gen bagay sou mwen. Cheri. Ok. Jolie, tu as quel âge? Menm laj avè w. Ah, m pa renmen lè n ap di sa non. Nou pa konn laj mwen, nou toujou ap di menm laj avè m. Oh, sa ka rive. Ann mete sou tab lan. Sa ka rive. Ou gen mennaj? Si m gen mennaj, ou t ap ban m youn boubou? W ap ban m youn? Non, yon ti mawozo m ye. Kote m ka... Yon mawozo m ye, cheri. Ou si ke w mawozo? Tu as ma parole, je suis mawozo. M pa kwè sa. Di m sa w vle. Kisa m vle? Kisa w panse ke w ka ban mwen ou menm? Cheri, tande de koze. Wè, wè, fini m fini, cheri, ou vle fè m fou, pa vre? Cheri, mèt pale avè m. Non, kisa w panse ke ou ka ofri m? Mon sourire. Ok. Quoi d'autre? Yo di m ou gen gwo bouda, e vre? Petèt ke w pa byen wè l, donk. Yo di m kisa? Yo di w gen mennaj. Yo di sa. Yo di m ou gen yon bèl sourire. Sa w konstate. Tu as raison. Daprè ou. Merci. Yo di m tu aimes mieux. Yo di m tu aimes mieux. Merci. Ou gen bèl bouch, ou konn sa? Ah, yo di sa. E di yo di, cheri. Yo toujou souvan di sa, cheri, e di yo di. Ya. Donk, kòman w fè gen tout enèji sa pou w ap fè tout sa w ap fè yo la? Univers lan, le grand architecte de l'univers. So, j'adore ça. Rete moun ke w ye a, pa chanje pou pèsòn. Cheri, ou wè Stanley, ou wè live sa, menm lè m ap monte nan syèl, telefòn m ap nan men m konsa e m ap monte nan syèl la konsa. Ya, m ap swiv ou, m ap dèyè w, tande? Pou m wè. W ap dèyè m, pi pase devan m pito, pou yo pa vòlè w. Ti pitit sa ki bò kote l la. J'ai l'impression que tu aimes me voir. Ou renmen wè m. Oh yeah, beaucoup. Anpil. Poukisa? W ap fè m timid. Ou gen bèl zye, ou gen joli souri. Ke ou timid, cheri. Merci. Tu sais, j'ai l'impression que tu es vraiment sensuelle. Kòman mennaj mwen fè avè m, kòman? Kòmsi pou jan w ye, èske li konn fache? Ou konn fè l fache? Si w ta mennaj Stanley, ou pa t ap fache ou menm? Pa moman, pou di kyèt. Kòman fè l konsa? Se ma fason. So, sensèman, mennaj ou gen chans gen w. Yeah, elle est chanceuse, oui. Mwen menm tou, wi. Yeah. Kòman? Mennaj ou tou, wi. Mennaj ou gon chans, wi, paske l gon bèl timoun konsa nan men l. Oh, wow. Ok. Zye w bèl, se serye. Merci. Bouch ou bèl, se serye. J'ai l'impression que tu es tellement sensuelle. A vle di, wè lè w ap fè l, ou fè l avèk zye fèmen. Oh là là! W ap fè m ri. Mwen menm tou, cheri. Ou fè m timid la. Premye fwa nan lavi m timid konsa. Premye fwa nan lavi m timid konsa, cheri. Serye, poukisa? Bon, m pa fou, hein. So, si w ta fè m yon bagay, m t ap fou. Si m ta fè yon bagay, si w ta mande pou m fè yon bagay pou ou, kisa l t ap ye? Me chercher. Wow. Où ça? Tu habites où? Mezanmi, gade w. So, pale avè m. M trè serye, pale avè m. Sa w anvi tande? M anvi tande w menm k ap di m yon pawòl ki ou pa fasil di moun. So, m te ka di yo, m te ka di yo, donk, m vle kòmsi lè m ap mache nan lari an pou m pa pran kout wòch. Ou konprann? Hey, pa gen moun k ap ba w kout wòch. Ou panse sa? Gade m nan je. Kite m dekouvri w. À partir de mon regard. Nou p ap di anyen menm, just gade. M pa ka. Tu es vraiment belle. Tu es vraiment belle. Merci. M santi w se yon fanm ki renmen parfum tou. Kòman? M santi w se yon fanm ki renmen parfum. Anpil. Ou se yon fanm ki renmen bo. Kèt. Ou bay pwoblèm, men. Kèt. M ap bay tèt mwen yon sèl, wè m ap bay tèt mwen yon sèl kout mato sou kont ou. Non, fais pas ça, pa fè sa. Di m yon ti bagay ki swit pou m pa tiye tèt mwen sou kont ou. Non, paske m ap imajine w, si w fè l, se mwen w ap bay kout mato a tou. Oh, donk doulè m se doulè w. Yeah. Donk, mwen m avè w nou fè yon sèl, se sa? Yeah. Depi kilè w anvi antre nan live sa? Depi lè w fenk kòmanse a, m pede voye demand, m soti, so ou pa t janm pran l? E pa fòt mwen cheri, m plen demand, m plen moun. Wi, wi, mwen wè sa. E ou manke ale si w pa pran m tou. Je suis désolé. M t ap kriye. Just gade m nan je, fè yon ti souri nan plas kriye a. Tu es vraiment belle. Je suis sérieux. Kòman? Ou vrèman bèl. Ou serye? Ben wi. M pa fè anyen. M just ap gade w. Dezòd! Ou konn sa w ap fè yo. M dezòd anpil wi. M konsyan m dezòd. Yeah. M pa tann ou di m cheri, je le suis. Ok. W ap fè m ri, m ale. Pou medam yo pa di m ke mwen pa vle w pran yo. Dakò. Men fini pral fini. Ok. Un petit bisou avant de partir. Toi d'abord. Mille merci, ma belle. Prends soin de toi. D'accord, toi aussi. Bye. Beaucoup d'énergie.